Jodi a se jou lakòlèt li ye, fèmen ou wè menm baz. Peye m non, peye m non, peye m. Peye m non, peye m non, peye m. Fans de la musique haïtienne, fans des belles lettres, fans des beaux vers, fans de la transcendance dans les œuvres musicales, bienvenue. Et surtout, bien sûr, dans les textes, dans les lyriques. Quatrième sortie de Lyrical, bien, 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 bienvenue. C'est sûr que nous allons passer un bon moment, vous allez prendre vos pieds. Donc, je suis déjà très, très, très content. Mais avant d'entrer dans la vie de la chose, nan bagay la, nou pral fè yon ti respire, ok? E nou pral fè tout, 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 tout peyi a pou nou vrèman rekeyi avi fanatik yo, pou nou konn kisa fanatik yo panse tout kote ke yo ye, paske de tout fason, fanatik yo gen mo pa yo pou yo di, konsomatè mizik yo, yo gen mo pa yo pou yo di, paske si etchenmay la kanpe, si atis yo ap byen pase, si mizik yo gen valè, se gras a fanatik yo, se gras a konsomatè yo. E le pli souvan nou toujou bay tout atis, tout otè mikwo, nou toujou ba yo pale, nou toujou konn kisa yo panse, kisa yo vle di, anplis de panse yo ke yo fè pase nan mizik yo, nan èv yo, men nou pa janm konnen vrèman kisa konsomatè yo, kisa moun k ap peye pou fè bagay sa yo egziste, kisa yo panse, kisa yo vle, kijan yo renmen bagay la. Donk, nou pral fè tou peyi a, jan m di nou, pou nou jwenn avi fanatik yo, pou nou konn kisa yo di, e apre sa, n ap tounen pou n antre nan lavi bagay la. N ap vini. Peye m non, peye m non, peye m. Bon, mwen panse se yon trè bèl mizik li ye, e li tradui yon reyalite, sitou la reyalite ayisyèn, kote ayisyen depi li dwe w, swa l mawon w, swa l ènmi w, oubyen ou tou pèdi zanmi an. Donk yon mizik konsa, li vize edikasyon finansyè sosyete a. M panse se yon trè bèl mizik, li vo lapèn. Peye m non, peye m non, peye m. Bon, kòm pa gen anyen ki bon a 100 pou 100, m ba l 9 sou 10. Peye m non, peye m non, peye m. Fò m di w, Peye m se youn nan bèl grenn mizik e bèl tèks ke gwoup kreyòl la te ka ekri e ki rive sou anpil moun. Mwen menm, pèsonèlman, li rive sou mwen. E se yon bèl mizik ki vrèman tradui reyalite peyi nou, reyalite tout kote. Piske tout moun konn prete, tout moun konn dwe moun. Ou wè, se kounye a la ou pa bezwen al nan batay avèk pèsonn ankò, se depi moun nan dwe w, wè l poko vle peye w, se just annik pran ti pati nan mizik la epi lage l sou stati WhatsApp ou, lage l sou stati Facebook ou, epi kounye a la pou tout moun ap gade, ou konprann sa m di w, epi moun ki konsène a, la degaje l kounye a la pou l voye kòb la vini. Ou konprann sa m di w? Donk se yon mizik ki, alò l vrèman bèl, m renmen kòmsi ritm mizik lan, m renmen jan Ti Joe chita sou mizik lan, ou konprann? Deja se yon atis ke m renmen anpil, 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 kèlkeswa mizik misye fè, kèlkeswa tèks li ekri, depi Ti Joe chante sèlman, li gentan rive sou mwen. So, m panse se yon trè bèl mizik, e mizik la ap fè wout li, dayè tout moun renmen l, e mizik la vrèman ap mache. Men mwen menm pi gwo pwoblèm m gen avèk mizik lan, se Tony Mix ki vin rantre sou li. Mwen m pa gen pwoblèm ansanm avèk Tony Mix, Tony Mix se yon gwo DJ, tout moun konnen sa, Tony Mix ap fè hit, anpil rabòday nan lari a, byen ke mwen m pa fanatik rabòday, men Tony Mix ap fè anpil moun danse nan peyi a, Tony Mix al reprezante nou o nivo entènasyonal, ou konprann, donk se yon gwo bout DJ, wè men e mizik la vrèman Tony Mix pat gen plas li ladann. M pa konnen si petèt li te ka chache yon lòt bagay pou l te di omwen, bon, si m te rekonèt li kòm yon chantè, kòm yon rapè, wè, kòm yon nèg ki konn abitye chante deja, m te ka di bon, li byen antre sou mizik la, li di yon bagay, men franchman, m santi misye gate mizik la, li gate pati kote l antre a, paske jan l rantre a m pa renmen l, epi sa l di yo m prèske pa ka konprann yo tou. Donk m santi se yon rablabla kòmsi ki vin fèt sou mizik la, ki enpeche mizik la gon ti enpèfeksyon. Ou konprann sa m di w? Men mwen pa gen pwoblèm avèk Tony Mix, m di sa ankò, se son bèl mizik e peyi m lan ye, men pati kote Tony Mix chante ladann nan, m vrèman pa ka konprann sa l di a. M te toujou di konsa, si m ap rankontre Ti Joe Zeni fas a fas, se bagay sa m t ap di l, m t ap di yo sa w fè la menn, poukisa e Tony Mix ou pran w mete sou mizik la? Sa Tony Mix vin di la nan mizik la menn, yo? Peye m non, peye m non, peye m non. Donk se yon bèl mizik. Bon, konbyen pwen pou m ta bay mizik sa sou 10? An n ta di, m ta bay 6. M retire lòt 4 la pou pati Tony Mix la. Paske mizik lan, si Tony Mix pa t ladann, se te yon lòt rapè, m te ka petèt bay 8, 9. Men poutèt Tony Mix nan mizik la, men, m bay 6 pou li, ok. So, bro, kontinye, man. Ti Joe, kontinye mizik la, ou vrèman gen talan, man. E franchman, man, m ap tande w lontan, wi, man. M ap tande w lontan, e se, fò m di w tèks sa, se vrèman bèl tèks, son bèl mizik, so kontinye, brother. Bon bagay. Nou retounen, ok, nou konnen deja ke n ap toujou kòmanse avèk analiz estriktirèl lan, kote fòm, kijan tèks la bati, kijan l konstwi, etsetera. E anpil moun, anpil moun renmen pati sa. Ann pati avèk tit tèks la, Peye m, kreyòl la. Donk, peye m se vrèman yon bagay ke tout moun ki dwe yo renmen tande, peye m. E nou konnen anpil reyalite sa, jan moun ki dwe kòb, sitou ann Ayiti, yo pa vle peye. Donk, tit lan li senp, konsi, presi, e l vle di tout sa l vle di. Nou pati, nou pase sou sa, n ap avanse nan premyè stwòf la. Premyè stwòf la, se yon kwatren. Une fwa ke nou pale de kwatren, nou wè yon blòk de 4 vè. Ok, si se nèg rap yo k t ap pale oubyen nèg slam yo, yo t ap di w 4 bar. Ok, m pouse 4 bar. Enben, se sa, nou jwenn 4 vè anndan stwòf sa. 4 vè sa yo, kè m gentan kontan, paske se 4 alexandren. E une fwa ke nou nan alexandren, nou nan ekriti klasik la. Donk la, nou bagay klasik, trè poze, sa e stil pa m klasik. Rim yo, dispozisyon rim yo, swivi, ok, A, A, E, E, ok, ki bay rim anndan tèks sa, fwa, sa, eksploze, chape, A, A, E, E. Men anvan ke nou antre, nou ale pi lwen, ann gade poukisa nou pale de alexandren. Ok, nou konnen ke alexandren se yon vè ki gen 12 pye. Ok, gen 12 son ki sòti nan grenn vè la. Ok, 12 son, 12 pye. Donk, mezi alexandren. Ann gade. Ey yow, se mwen ankò pou la ènyèm fwa a. Yon silab ajoute. Bouke kite mesaj ou pap mawon m fwa sa 12 pye. Pasyans mwen ekspire m pare pou m eksploze 12 pye. Pa di mwen malelve si gen gwo mo k chape 12 pye. Trè senp, san w pa menm bat tèt ou 12 pye. 4 alexandren, bon bagay. Kounye a, ann gade ki astis ke otè a itilize pou ke Alexandri pou ke l jwenn menm mezi nan 4 vè sa yo. Se pa yon bagay ki fasil. Pou se 4 vè, menm mezi, 4 Alexandri, ou gentan wè se pa kòmsi nèg la te jis ekri, epi boum, lè l fin ekri, li pantan, epi li wè 4 vè 12 pye. Donk, ou wè se kreye l kreye 4 vè ki gen 12 pye. L al chèche menm mezi an menm. E sa vrèman enpòtan nan ekriti tèks, tèks powetik e poukwa pa tèks mizik. Ok? Donk, ann ale. Nan premye vè la, li mete, li fè on silab ajoute. M pa ka di li mete, paske mete deja sinonim d ajoute e silab ajoute. Donk, ki ta pral vin ban m on ti frap pleyonas. Li mete, anfèt, genyen on silab ajoute. Li fè on silab ajoute. E yow se mwen ankò pou la ènyèm fwa a. Si l pa mete fwa a, si l pa ajoute a sa a sou fwa, m ap vin gen 11 pye. E ki di 11 pye, vin ban m on kase zòrèy. Paske depi pa gen menm mezi nan vè yo, ou wè on ti sòt de bouyi vide. Paske tèks ki ekri avèk swen an, w ap jwenn yon pakèt similitid ladan l, keseswa nan kantite e vè stwòf yo, keseswa nan dispozisyon rim yo, keseswa nan mezi vè yo. Donk, w ap jwenn yon ansanm de similitid ladan yo. Donk la, nou gentan wè nan premye vè la, gon travay ki fèt pou alekzandren an chita. Nan dezyèm vè la, pral gon kontraksyon. Oke, olye pou l di m bouke, li di m bouke. Donk, li tou kontrakte m nan avèk bouke a. Ou p ap menm tande son m nan nèt si w al tande mizik la. W ap jis tande bouke kite mesaj ou p ap mawon m fwa sa. Ou pa menm tande m nan. Donk, li fè yon kontraksyon. Nan premye a, donk, li fè, nan dezyèm vè la, li fè envès travay ke l fè nan premye a. Nan premye a, li ajoute, nan dezyèm nan, li kontrakte. Li pa fè yon elips non, li fè yon kontraksyon. Donk, li boule yon son, li melanje de son avèk, anfèt, ansanm pou vin ba l youn, li blende yo. Donk, li fè yon kontraksyon. Donk, ki pral vin ba nou 4 alekzandren. On travay ase enteresan e nou vrèman bezwen sa, omometri yo. Nou kite premyè stwòf la, n antre nan dezyèm stwòf la, ki se yon kwatren, donk nou gentan jwenn similitid yo. Premyè stwòf kwatren, dezyèm stwòf kwatren. Donk la ankò nou wè swen an kontinye nan tèks la. Donk, e n ap avanse nan 4 stwòf, anfèt, nan 4 vè sa yo, la m twouve gon ti kal parès. Poukisa menm swen ki nan premyè stwòf la, m pa jwenn li menm jan nan dezyèm nan? M vin jwenn 3 alekzandren avèk on vè de 13 pye. Te ka toujou gon elips, te ka toujou gon lòt kontraksyon ki t ap vin ban m 4 alekzandren yo. M vin jwenn 3 alekzandren a on vè 13 pye. Oke? Ann gade. 6 mwa pase konsa w ap woule pasi pala. 13. 6 mwa pase konsa, woule pasi pala, t ap ban m 12 pa kont. 6 mwa pase konsa, virgil, elips, woule pasi pala, boum, on alekzandren e m t ap jwenn 4 alekzandren. Sinon, tout lòt yo alekzandren. M pa t konnen w te Pele ni Maradona. Oke? La, w ap vin wè ke diferamman de m ki pa t site nan, anfèt, ki pa t sòti nan premye stwòf la, w ap jwenn m sa vin jwe tout wòl li nan dezyèm nan. Oke? M pa t konnen w te Pele ni Maradona 12 pye. Donk nou wè kontraksyon an te fèt nan premyè stwòf la pou te ba nou alekzandren an, la li jis lage l paske li bezwen son sa pou fè omometri a. Donk se menm bagay la pou lòt yo, se chak jou w ap ban m espwa yon jou, yon dat, yon mwa. Oke, ou pral wè ki travay ki fèt. Chak jou w ap ban m espwa yon jou, yon dat, yon mwa. 12 pye. Kontraksyon an fèt la pou jwenn 12 pye a. Sa k pi nève, sa k pi enève m se lè w move pase m nan. 12 pye. Donk si l te mete sa k pi nève m, ou pa t ap jwenn li. Donk l oblije mete enève a donk pou jwenn 12 pye a. Donk jiskaprezan, trè trè bon travay. Nou antre kounye a nan pati Tony Mix lan, ok. Donk la, e nou ka pale de ba, nou ka pale de 6 bar, paske se trap, trap se ti frè rap, donk e prèske menm bagay yo. Donk se yon 6 en, ok, 6 bar, 6 vè, avèk on swit doktomèt ke m jwenn on ti vè de 7 pye ladann tou, men majorite vè yo se 8 pye, ok. Nou pral gade. Ou tèlman nève m w ap fè trap, 8 pye. Ou pral peye m 1 2 pap pa dap, 9. Ou dwe m 50, mèt ban m 20, 7. Ok, 9, 8, 7. Men kounye a, ann gade ki travay ki fèt nan dezyèm vè la ki fè ke nou pral jwenn omometri an, ki fè ke nou pral jwenn 2 vè de 8 pye. Ok, ou tèlman nève m w ap fè trap, 8. Ou pwal peye m 1 2 pap pa dap. 8, paske menm kontraksyon ke nou te jwenn nan premye stwòf la, nou vin jwenn menm kontraksyon an la. Si w tande mizik lan byen, ou p ap tande l di ou pwal peye m. W ap tande l di ou pwal peye m. Donk, se yon W, li tou, kontraksyon an tou fèt avèk 2 son yo. Donk, pwal peye m, pwal peye m 1 2 pap pa dap. Ki vin fè 8 pye. Ou dwe m 50, mèt ban m 20, 7, ok. Wa ban m tenis la pou monnen. 8. M vrèman pa konnen poukisa 7 pye sa a vin chita nan mitan 3 8 pye sa yo, epoutan si te gen, si olye de 7 la m te vin jwenn 8, m t ap jwenn 4 oktomèt ki t ap ase enteresan, ki t ap montre swen ki fèt nan travay la. Si w pa ban m lajan, p ap fon pa. 8, nou wè? Donk sa vle di m gentan pati sou 5 vè la, 5 bar, 4 ladan yo gen 8 pye. On grenn ki gen 7, ou potko se kounya w nan ka, 8. Donk si tout vè yo te, si tout 6 bar la te 8 pye, nou t ap vrèman pale de yon travay ki enpekab, men la, m vrèman pa wè poukisa 7 pye sa al tonbe nan mitan an. Oke, ou dwe m 50, mèt ban m 20. Ou dwe m 50, ou mèt ban m 20, poutan li t ap 8 pye. Ann avanse, sa se pati Tony Mix lan, toujou avèk rim pla, oke. Trap, pap padap, ban m 20, monnen, fon pa nan ka. Donk, de vè, anfen, de rim swivi. N antre kounye a nan katriyèm nan, katriyèm stwòf lan, kote ke la, se la pral kòmanse jwenn yon travay ki trè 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 enteresan, yon ritm ki kadanse avèk yon swit de pentamèt trè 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 enteresan. Ann gade yon swit de pentamèt e doktomèt. Ann gade. W ap fimen chicha, 5, chak swa w nan fouba, 5, poste sou nèt la, 5. W ap wè lè omometri an vrèman respekte, lè tout vè yo de menm mezi, kadans lan tèlman byen chita, menm si se li w ap li tèks la, ou pa menm bezwen chante l, menm kan se li w ap li tèks la, ou wè l agreyab. Ann eseye li l pou n wè. W ap fimen chicha, chak swa w nan fouba, poste sou nèt la, ou tou jwenn kadans lan. Ou pa bezwen fè twòp efò paske mezi vè yo, yo menm, yo parèy. Oke? M bezwen vire m pa ka vire. Se sou kòb sa m te fout konte. Pandan ou dwe m, mwen dwe yon lòt. Jan w woule m, mwen woule yon lòt. Donk, nou jwenn rim yo, dispozisyon rim yo, yo toujou swivi. Oke, ase enteresan. Swit oktomèt la. M bezwen vire m pa ka vire, 8 pye. Se sou kòb sa m te fout konte, 8 pye. Pandan ou dwe mwen dwe yon lòt, 8 pye. Donk, ase enteresan. Yon swit de pentamèt e doktomèt, se sa k fè gen de se de kote ke m jwenn gon etewometri, sa kesyone m. Al mande tèt mwen, èske otè a pa t ka met yon ti swen de plis nan kote ke m jwenn diferans lan? Kounye a, nou fin wè kareman e estrikti tèks la, jan tèks la konstwi, paske la nou pa bezwen twòp pale de refren an, paske refren an se ke e de repetisyon, ok, e moun ki dwe m yo, moun ki dwe m yo, moun ki dwe m yo peye m, donk nou pa gen twòp bagay vrèman ke n ka di sou sa. Bon bagay paske tout tèks ki it yo, yo gen yon karakteristik vrèman ki enteresan ladan yo, se non sèlman de mo fasil ke konsomatè a, ke moun k ap tande mizik lan, li ka kapte, li ka kenbe, men tou repetisyon an, paske lè repetisyon an fèt anpil, gon travay ki fèt, gon travay serebral, gon travay psikolojik ki fèt, ki fè ke moun k ap tande mizik la, li ret kenbe l. Ok, donk bon bagay nan refren an, dayè se sa k fè w ap wè nenpòt moun ap chante mizik sa fasil, yo pa bezwen sonje tout bagay ladan l. Men w ap tande depi moun nan, mizik lan pase nan tèt li, w ap tande l di w moun ki dwe m yo, moun ki dwe m yo. Donk, epi li chante li byen senp. Ann antre kounye a nan imaj powetik. Kisa ke nou jwenn nan tèks la kòm imaj powetik? Dayè nou konnen ke imaj powetik yo oubyen figure de style yo, se de zefè ki genyen anndan tèks la, swa de zefè de sans oubyen de zefè de son, men ki atire atansyon w sou yon bagay. Oke? Donk, se di yon fason ki pi sofistike ke w te ka di yon bagay ki pi senp. Oke? Donk, se mete bote vrèman. Paske la, n ap pale de imaj, n ap pale de figure de style. Donk, se bote. Nou jwenn ipèbòl, nou jwenn anpil ipèbòl anndan tèks la. Dayè, se sa ki bay tèks la efè fabile ke l genyen an, sans ou wè bagay la parèt gran. E pa egzanp, yon ènyèm fwa m ap eksploze. Donk, tout sa yo se de ipèbòl. Donk, si nou pran de egzanp sa a, ok, ki kote nou jwenn yo anndan tèks la? E yo, mwen, se mwen ankò pou la ènyèm fwa. E nou konnen ke ènyèm nan sans reyalite lengwistik nou, vle di yon enfini fwa. M fè yon bagay pou la ènyèm fwa, pou yon kantite fwa ke m pa menm ka kontwole. Donk, ou wè efè fabile a, efè jigantès lan, efè vrèman prèske ireyèl m te ka di nan sans mo a anplwaye a. Ènyèm fwa. Se mwen ankò pou la ènyèm fwa. Sa vle di m tèlman vin kote w anpil, m pa menm ka kontwole ankò. Se mwen pou la ènyèm fwa. Donk, se yon ipèbòl pou nou si ke petèt ke misye te ka al kote yon nèg la yon 5, 6 fwa, yon 7, 8 fwa, men pou la ènyèm fwa, m pa menm ka kontwole a. Donk la nou wè efè fabile ki genyen an. Eksploze. Pasyans mwen ekspire, m pare pou m eksploze. Nou deja konnen kisa k ka eksploze, se yon bonm. Donk si nèg la di w l ap eksploze, donk la ankò se toujou efè fabile a ki nan tèks la, byen ke nou te ka di l konpare tèt li avèk yon bonm tou, men nou kite, nou rete la nan efè fabile a paske stròf la menm se yon stròf vrèman ipèbolik ke l ye. Kòm metafò, m pa t konnen w te Pele ni Maradona, donk nou konnen ke metafò a se yon konparezon ki fèt san outi de konparezon, san eleman de konparezon, e nou konnen eleman de konparezon yo se tèl ke, kòm, sanblab a, se de ti bagay ke nou aprann lekòl, ok, ann gade kote n jwenn li, 6 mwa pase w ap woule pasi pala, ok, m pa t konnen w te Pele ni Maradona, ok, si nou t ap, si otè a t ap di l pi senp, se pa nan fason atistik la ke l t ap di l, li t ap di petèt, 6 mwa pa, lè n ap di, si l pa t ap di l nan yon fason atistik la, n ap di si petèt se yon lèt li t ap ekri a yon moun ki pa t bezwen tout bote powetik sa, tout bagay sa yo, oubyen se yon pawòl ke l t ap di avèk yon moun konsa, vag vag, trè senp. 6 mwa pase, w ap woule pasi pala tankou w te Pele oubyen Maradona. W ap woule tankou Pele oubyen Maradona. Donk la, l pa itilize outi de konparezon an, nou just pale de yon metafò senp, ok? Nou jwenn zeugme, nou konnen ke zeugme lan se yon figi, anfèt, se yon figi de konstriksyon ke li ye, ok? Donk, ki ka swa ajoute oubyen, anfèt, ki, anfèt, ki pa swa ajoute non, ki retire yon mo, ok? Prèske tankou yon elips. Donk, ann gade, ou potko se kounye a w nan ka. Ou potko se kounye a w nan ka, m plis kwè ke nou jwenn sa nan pati tonimix lan. Nòmalman, misye te ka di ou potko nan ka, se kounye a w nan ka. Donk, lè ke ou fè yon, ou efase yon bagay konsa nan mitan tèks la, ou ka pale de yon zeugme. Nou jwenn epifò. Epifò se yon bagay ki trè senp. Ok, donk se yon mo oubyen yon gwoup de mo ki fini yon gwoup de vè. Ok, de vè ki swiv youn apre lòt. Ok, pa egzanp, ou pa t konsa, e se kounye w vin konsa, tèl bagay konsa, tèl konsa. Donk la nou pale de yon epifò. Ki kote nou jwenn epifò nan tèks la? Ok, se sitou e prèske nan mitan tèks la. Bezwen vire m pa ka vire kale m lajan m, se sou kòb sa m te m te fout konte kale m lajan m, pandan ou dwe m mwen dwe yon lòt kale m lajan m, jan w woule mwen woule yon lòt kale m lajan m. Donk vrèman se yon figi ki kreye yon efè de sans, ok, ki vrèman anplifye sans bagay la. Kale m lajan m, tèl bagay kale m lajan m. Donk li repete l plizyè fwa epi pou l rete nan tèt ou. Epi gen lòt ankò, e kòm si w wè sa, ok, ou pa ka woule m de bò si w wè sa, m rive sou ou si w wè sa, m p ap pran dyalòg si w wè sa. Ok, donk la n pale de epifò. Kòm konparezon, nou jwenn konparezon nan tèks sa tou. Donk kòm konparezon, e woule m kon bòy. Nou konnen ke kon tèl bagay, se anfèt kon, se tankou, se ekivalan de tankou, ok, nan menm kreyòl la, ok, misye kon, kon, kon egare, misye tankou yon egare, misye kon bègwè, misye tankou yon bègwè, woule m kon bòy, woule m tankou yon bòy, ok, e misye, misye chèlbè kon pan, ok, misye tankou yon pan. Donk, kon sa, se yon outi de konparezon, se yon eleman de konparezon, donk nou ka pale de yon konparezon kòm figure de style vrèman e senp, senp. Donk, se yon konparezon tou kou. Nou jwenn yon chozifikasyon tou, men sa a ka gen ti deba sou li, men mwen m ap eksplike poukisa se yon chozifikasyon. Byen ke nòmalman, chozifikasyon se toujou bay yon moun le pli souvan karakteristik yon choz, yon objè. Men ou ka bay yon ide tou karakteristik yon objè. Dènyeman, nou te pale de yon pèsonifikasyon konsa, lè nou, lè e yon otè nan yon tèks ke nou t ap analize te bay Bondye de karakteristik imèn. Ok? Donk, e nou te dakò ke Bondye se yon ide. Donk, se yon bagay ki abstrè. Donk, chodifikasyon an, pasyans mwen ekspire. Le pli souvan, se yon bagay materyèl vrèman fizik, yon medikaman, yon bagay ki ekspire, ok, men bagay ki ekspire a, li fizik. Pasyans yon moun ekspire boum. Wi, se yon imaj powetik, men nou pran pasyans lan kòm yon bagay ki pirman abstrè. Pasyans vrèman se yon bagay ki abstrè, donk si l ekspire, donk ou ba l yon karakteristik, yon bagay, yon objè ki konkrè. Ok? Gradasyon. Nou jwenn gradasyon anndan tèks la tou. Gradasyon an, ou ka jwenn yon gradasyon asandant, ou ka jwenn yon gradasyon desandant. Gradasyon asandant lan, se lè ke ou anplifye e kalifikatif yo. Donk, ou kòmanse avèk yon bagay de tèl nivo, pase nan tèl nivo, pase nan tèl nivo. Desandant lan, se lè w desann, ou atenye bagay la, ou vrèman retire nan entansite l. Kòm gradasyon asandant ke nou jwenn anndan tèks lan, ou ban m jou, dat, mwa, jou, dat, mwa. Donk, misye ap anplifye bagay la. Nou pral wè kote, anfèt, ki kote ou jwenn li. Ok? M pa t konnen w te Pele ni Maradona, se chak jou ban m espwa yon jou, yon dat, yon mwa. Donk, misye ap anplifye bagay la pou l kreye efè sans ke l vle a. Donk, la n pale de yon gradasyon asandant. Nou jwenn paralelis tou. E nou konnen ke paralelis lan se yon figi ki trè, trè, trè senp. Ok, se yon figi de konstriksyon ke l ye, kote ke ou jwenn menm estrikti sentaksik nan premye pati fraz la, ou jwenn ni nan dezyèm pati fraz la. Donk, la, piske nou nan pwezi, n ap pale de vè, menm konstriksyon sentaksik ke w jwenn nan premye pati vè la, se li menm ou jwenn nan dezyèm pati vè la. Kote nou jwenn ni? Tan yo chèlbè. Tan yo chèlbè, A, B. Tan yo dwe di, A prim, B prim. Tan yo chèlbè, tan yo dwe di. Donk la, nou pale de yon paralelism. Asonans, woule m de bò, woule m de bò kon bòy. Nou tande yon pakèt son ki vrèman similè anndan grenn vè sa. Ok, des sons de voyelles. Woule m de bò, bò kon bòy. Ok, donk la nou pale de yon asonans. Epi repetisyon yo, yo vrèman, vrèman, men vrèman lejyon. Ok, sitou nan refren an, nou jwenn repetisyon moun ki dwe m yo, peye m, peye m, e anpil, anpil, anpil lòt kote ankò nan tèks la, ok, ke nou jwenn anpil, anpil repetisyon. Donk nou pa bezwen fokis sou tout kote ke nou jwenn repetisyon nan tèks la. Anfèt, se tout sa ke nou jwenn kòm imaj powetik, ok, kòm echantiyon de imaj powetik anndan tèks la. Se yon tèks vrèman ki rive sou nou, ki byen ekri e ki gen anpil bèl imaj ladann. Otè a pran san l li ekri yon tèks konsa avèk tout flè ke l te ka gen ladann. Kounye a, piske nou fini avèk pati sa a, nou pral gade ki nòt ke tèks la fè. Nòt pa rapò a premyèman sa fanatik yo di, kijan mizik lan rive sou yo, e kisa mizik la gen ladann kòm valè atistik, valè literè, pou n gade ki enpak ke mizik lan fè tou. E kounye a pou n antre nan enpak ke mizik lan fè, jis avan, anfèt trè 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 rapidman avan ke nou antre nan nòt la, nou konnen ke Ayisyen, anfèt moun, ban m di moun an jeneral, lè ke yo gen yon bagay ke yo prete, yon bagay ki gentan nan an posesyon yo, yo pa vle remèt li konsa. Sitou nan reyalite pa nou, nan reyalite sosyal pa nou, nou gen, nou jwenn pwoblèm sa anpil, anpil, anpil. Donk, mizik lan vrèman vin pote yon mesaj pozitif, yon enpak ase pozitif tou, paske si tout moun ki te dwe moun yo vrèman, yo te pran mesaj sa, li t ap itil moun ki, anfèt, ke yo dwe yo anpil. Donk la, si m te antre nan yon langaj jiridik, m t ap pale de kreyansye avèk debitè. Ok, donk, mesaj sa a t ap fè kreyansye yo byen anpil, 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 anpil. Donk, mizik la, li vin rezoud yon pwoblèm nan sosyete a. Paske gen anpil bon zanmi ki fache poutèt kòb. Gen anpil bon patenè ki gen pwoblèm poutèt kòb. Moun nan prete kòb la nan men w, epi l pa vle remèt li. Alòske lè nèg la t ap prete w kòb la, ou te mande l, ou te eksplike l tout pwoblèm, ou te di l men sa w te genyen, men sa w te genyen. Se nèg la te sove w oubyen fanm nan te sove w, epi lè ke kòb la vin nan men w kounye a, sa w fini, ou te bezwen regle a, ou regle l, ou pa vle remèt kòb la. Zanmi kraze konsa, anpil bon kolaborasyon kraze konsa, biznis kraze konsa, nou viktim de sa anpil. Donk mizik lan li menm, li vin pote yon eleman de solisyon a sa. Li vin oblije, li vin pote mesaj ke, mesaj moral sa, mesaj entegrite sa, mesaj onètete sa mizik lan pote l pou di ke moun ki dwe yo peye. Paske si ou pran on kòb nan men on moun, ou pa remèt li, se tou pa w ke w bouche. E anpil tou bouche konsa. Jodi a ou fin pran on kòb nan men on nèg la, nan tèt pa w ou panse ke se bonbon sou li, demen a nenpòt ki moman nan lavi w, ou ka rebezwen ankò. Donk se lè sa w pral rann ou kont ke se pa t janm te bon w te bon sou nèg la, men se sou tèt ou ankò w te bon e ki di w bon sou tèt ou, di ke w beze pwòp tèt ou ankò. Donk mizik lan pote yon mesaj ki ase pozitif e apati de tout sa yo, nou pral gade ki nòt ke mizik lan fè. M ap di nou deja, babay tout moun, m renmen nou anpil. Kontinye swiv Lirikal vrèman sou tout rezo sosyo yo, al like paj Lirikal la sou Facebook, Lirikal Show, al swiv nou sou Instagram, al subscribe a chanèl YouTube nou, Lirikal. Kontinye ba nou love la, kontinye rete bò kote nou, rete pre nou, ba nou bourad sa ke nou bezwen an. Enèji pozitif sa, nou bezwen l nan men ou menm kòm fanatik. Al swiv nou, pale avè nou, ekri nou, ok, ekri nou nan nimewo nou ke w konnen deja, ekri nou sou email nou ke w konnen deja, ba nou avi pa w de show a, ba nou kritik ou de show a, di nou kisa w panse, epi n ap rete konekte, e chak jedi apati de 6 è 30 n ap pote yon analiz pou ou de yon mizik ke w renmen e ou menm tou ou ka pwopoze nou mizik. Babay tout moun, m renmen nou anpil e pa janm bliye kontinye renmen, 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 renmen paske pa gen imanite sanlanmou. Ann al gad konbyen Peye m fè sou 10. Babay tout moun.